Yon gwo bonjou pou tout fanatik Venel TV, kòman nou ye? Depi nou tande vwa sa nou konnen se Venel TV ki antre nan kay lan ki vin pote bon jan enfòmasyon pou ou. Mezanmi bagay yo anpil nan Amerik lan, nou konnen la e genyen de peyi ki pa danse kole avèk Lèzetazini, nou konnen si wap pran tèlke Kiba, Venezyela, Nikaragwa. Ebyen pandan nap pale la a, prezidan Nikaragwa Nikaragwa a, li menm li siyen yon akò avèk peyi Larisi pou sòlda ris yo ka debake nan peyi l lan pou si an ka ta gen de dezas, ok, de dezas natirèl, pa egzanp kapab genyen yon inondasyon, sinon yon siklòn bay pase, ebyen pou vin e pote l sekou. Ebyen m panse nan mwa jiyè k ap vini la a, e sòlda ris yo gen pou debake nan peyi Nikaragwa e nou konnen s on bagay ki p ap rete peyi Lèzetazini byen, ok, nou konnen sa deja. M rete kwè peyi Larisi pral debake avèk anpil gwo bato, anpil cha, ok, anpil cha de gè, anpil avyon de gè. Ebyen sa la, m rete kwè s on gwo malè li ye pou peyi Lèzetazini. E peyi la, peyi e genyen de reprezantan, ok, peyi Etazini ki fè konnen sa se yon fòm de agresyon ke li ye pou peyi Lèzetazini. E nou konnen sa deja, peyi Larisi avèk Lèzetazini pa danse kole. Nou pa konnen ki sa ka pral vini, ki sa ki ap pare, men e chanm depite a li menm te gen yon gwo e seyans ki te fèt jodi an, kote ke tout depite yo dakò, ok, te gen gwo seyans ki te fèt, tout depite yo dakò pou sòlda ris yo vin pile sòl Nikaragwa. Alò mezanmi, pral gen anpil pale nan Amerika, ou menm ki konn priye, n ap di w priye, paske lajan labib te anonse l, twazyèm gè mondyal gen pou l fèt, ok, e li gen pou l fèt, e si w ap gade moman yo la, w ap gade gè nan plizyè peyi, gè nan plizyè peyi, ebyen moman an la nou pa konnen kòman Lèzetazini pral reyaji, nou pa konnen kisa ki pral fèt, e Nikaragwa la nou konnen li pa tèlman lwen avèk Lèzetazini, e peyi sa yo menm yo entèlijan, peyi Larisi, n ap di w mèsi, se te zanmi w Venel TV, n ap.